E pitit Merizier renmen fanm oubyen gason? Di konsa men non. Non. Non, se kesyon k ap poze, ou renmen gason, di gason ou renmen. Oh yeah! W ap gade Erol Miko Show. Kiyès k avè m la, nou gen avèk nou la Pitit Merizier, e nou konnen Pitit Merizier ki se yon gran tiktokè, e donk ribrik sa nou fèk ouvri l sou paj la, e n ap mache pale avèk tout tiktokè e ki genyen, e sitou sa k ap viv Sendomeng yo, sa nou ka jwenn pi fasil yo, alò pou yo ka rakonte nou kòman yo te kòmanse, e kòman yo wè mond tiktokè a, e pa bliye li menm TikTok li menm Etazini vote yon lwa pou yo retire TikTok e 19 janvye Ozetazini, e anpil moun sa yo gen anpil nan tiktokè yo ki viv de sa, ebyen nou bezwen konnen sansasyon yo e kòman sa ye pou yo. Frè m Pitit Merizier ou sou Erol Miko Show, e m pa konnen si w ka salye moun yo. E bonjou e bonswa e tout moun k ap gade Erol e Miko Show. E mwen salye nou, jodi a se yon plezi pou mwen, pou mwen e nan show ki pi cho a, ki se Erol Miko Show. Wi, show sa a se li ki pi cho. E Pitit Merizier, e talè. Oh yeah! W ap gade Erol Miko Show. Gon moun ki di m konsa, e yo te wè videyo kòmsi k ap fè yon aksyon pou yon fanm, tankou nou pa bezwen repete aksyon an, m pa konnen jan yo di l la, bèf oubyen kabrit, mwen menm m pa t janm te konn bagay sa a. Donk, èske se vre? Epi tou, kòman videyo sa tou te fè pran lari, si se vre? E pou m te di w frè m, videyo a te lage, men videyo a pa t lage sou e konsyans pa m. Ok, e rezon ki fè videyo a te lage menm, e se nan fè zanmi konfyans tou. Se sa ki fè videyo a te lage. E mwen te gen yon telefòn mwen ki te gen videyo a, epi pandan m t ap chanje telefòn, te gen yon zanmi m ki te di m pou m pase l telefòn nan. Kounye la, e mwen te chwazi pase zanmi an telefòn nan, men e mwen pa t menm gentan etire tout sa mwen genyen sou telefòn nan. Epi nan lè m te di misye pou m etire bagay yo sou telefòn nan, misye pa t chwazi ban m telefòn nan. Enben ok, e nou konprann. Enben videyo sa, èske se ou ki te, ki m ta kapab di ki te fè l nan moman oubyen se fi a ki te fè l? E pou m byen di w, e se fi a ki te fè videyo a. E pa ou menm ki te fè l? Non, se pa mwen ki te fè l. Men ou di kounya la se telefòn nan ou vann ki fè videyo a pran lari? Yeah, e fi a te fè videyo a, li te voye videyo a ban m. Ah, ok, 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 kounya m konprann. Sa vle di fi a te fè l, li voye l ba w, epi lè telefòn nan bagay, videyo a pran lari. Yeah. Enben ok, pa gen pwoblèm. Bon, nou klè sou tèm sa. E kòm nou wè Pitit Merizier, nou wè ou menm vire tounen imigrasyon pran w. Ou se sèl tiktokè imigrasyon pran plis nan Sendomeng. Lè yo pran w konsa, èske tankou la se travay w al travay oubyen w al frite, oubyen sa vle di, èske se sèl tiktok la w fè pou viv oubyen w konn al travay tou? Paske imigrasyon pran w twò souvan. E pou m byen di w, e pafwa, yo konn antre lakay mwen yo pran m. Se konsa tou mwen konn pral travay tou. Yo pran m tou, konprann. Men èske w toujou al travay pou le moman kote n ap pale a la? E non, e pou le moman la, e mwen pa nan travay paske e travay mwen ban m yon ti brek, ou konprann. Ah, travay ba w yon ti brek, sa vle di malgre w gen TikTok la, apa ou travay tou pou reponn a bezwen w, sa vle di TikTok la, ou vle di m li pa sifi pou l reponn a bezwen w, ou oblije al travay, non? Yeah, men pou m byen di w menm, e si se ta e TikTok sèlman e mwen t ap gade sou li, m panse ke gen yon seri bagay m t ap bezwen pou m reyisi nan yo, mwen pa t ap janm kapab, ok. Ok, men kòman w viv avèk presyon sosyal la? Pa bliye lè yon moun, ou tiktokè, epi yo konn wè w sou TikTok la souvan, retounen pitit Merizier, pitit Merizier, kounye a pou moun wè w pral travay. Mwen menm m ap mande, èske nan anviwònman sa kote w al travay la, èske pa gen ayisyen la ki wè w, ki konnen w, oubyen tou kòman w viv avèk presyon sosyal sa? Bon, e pou m byen di w menn, e travay m ap fè a se pa yon travay ki kritikan, e se konsa tou li toujou yon plezi pou mwen. E lè mwen rive nan travay mwen, pou mwen ap di, oh, e èske e se pa pitit Merizier sa, bagay sa yo, e pran m vin fè foto ansanm avè m, ok? Sa se yon plezi li ye pou mwen. Men lè w di travay w ap fè a pa kritikan, de ki travay ou vle pale? E mwen pa oblije di w ki travay li ye, ok, men se pa yon travay ki kritikan. Tankou, e m kapab di w, m ap jis ba w yon egzanp, tankou si w ap vann dlo, w ap wè gen anpil moun e ki gen dwa kritike w paske w ap vann dlo, èske w konprann? Men e se yon travay ki siperyè de sa. Ah, travay ou a siperyè. Yeah, yeah, sipè. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, e èske pitit Merizier marye, èske pitit Merizier gen madanm, mennaj li yo, konbyen yo ye? E pou m di w, e mwen pa marye non, men mwen fiyanse, ok? Ou fiyanse? Yeah. Ou fiyanse a madanm ou oubyen a youn nan mennaj ou? Wè la, la, w ap mete m nan zen. E se yon sèl la m gen, yon sèl la m gen. Non, paske gen nèg la ki fiyanse epi li gen mennaj li apa, li konn gen de twa mennaj apa. M konnen ou pa pral di sa la, ou pa konprann non, tankou ou dwe fè m yon siy ou di m bay. Non. Ok, ok, dja m konprann, ou gentan bay. Se yon sèl la m gen, m fiyanse avè l sèlman. Ou fiyanse avèk yon sèl la? Yeah. Non, se yon sèl la m gen, m di w sa, se yon sèl la m gen, m fiyanse avè l. Anben, sa vle di sa w fiyanse a, n ap tann maryaj? Yeah. Sa vle di mennaj ou okouran ke ou pral marye li menm pou l ka konn pozisyon l? Ah wi. Non, si se konsa, w ap mal lage bagay yo, ou konprann? E non, se kesyon m ap poze. Non, pou m byen di w tou, e fiyanse m fiyanse a tou, mwen gen 3 timoun ansanm avè l tou. Pitit Merizier gen 3 pitit? Yeah, m gen 3 pitit, yeah. Ki laj yo? E mwen gen 29 an. Non, laj timoun yo? E youn gen 2 zan, youn gen 5 an. Sa vle di apre 2 zan ou gentan mete yon lòt? Yeah. Epi ou gentan mete yon lòt ankò? Yeah. A yon sèl manman? Yeah, yon sèl manman. Men, e mwen fiyanse, men m poko marye. Ah, ben ok. Mwen, pitit Merizier se yon pè de fanmi. Gen moun ki ka wè pitit Merizier sou TikTok la, yo panse se yon ti vagabon. Ebyen, jodi a la, bon, guys, e nou menm k ap gade, fanatik Erol Micro Show, se pou nou konnen tiktokè yo plis. E pitit Merizier, e lè n ap pale de travay ou avèk revni ke TikTok la pote pou ou, kote ke m ta kapab di w avantaj la plis pou ou? E pou m byen di w, e nan travay mwen, yeah. Nan travay ou. Sa vle di si rimè k ap kouri di ke yo pral fèmen TikTok la, li p ap afekte pitit Merizier. Menm, menm. Ekonomikman. Menm, menm. Menm, menm. Non. A men, ben vire tounen nou wè pitit Merizier live, l ap fè match, èske se gratis ti cheri, ou pa ka di l p ap afekte w. Non, m pral di w yon bagay, men èske ou wè mwen live 24 sou 24? M pa di 24 sou 24, omwen chak jou pitit Merizier live. Paske m pa bliye, m kwè se ou menm ki te vin avèk bagay mache a, paske se sou ou m te rekonèt li. E moun ap voye kado, l ap bay pinisyon l vle. Ebyen, se sa m ap di w la. Imajine w, èske m al travay avèk minwi? Non, m pa travay nan minwi, pa bliye mache a, se avèk minwi m fè l. M te konn fè l omwen, ya. Ben, ok. E pitit Merizier renmen fanm oubyen gason? Di konsa men non. Non. Non, se kesyon k ap poze. Ou renmen gason, di gason ou renmen? Non, fi m renmen monchè, sa vle di se G m ye monchè, m pa ka renmen gason men. Ah, G wi. Paske lòt jou a, e masisi ki te nou te wè a lòt jou a? Masisi yo. Non, ki masisi la? Non, masisi lòt jou a, paske yo fè m konnen w t al nan yon pwogram, epi lè w rantre, yo te wè yon masisi nan zòn nan. M pa konn si e avè w oubyen si masisi a t ap pase. Non, e masisi a pa t ansanm avè m. E masisi a t avèk de medam ou te wè yo, ok? Medam yo te mande m dòmi, epi m te just ba yo dòmi. Lè m gade, Ou tou ba masisi a dòmi tou? Non, yo te vin avèk masisi a, ou konprann? Ebyen, ok, pitit Merizier. Pitit Merizier, ok, non, paske ou konnen depi ou pase nan show a, fò m ba w challenge. Yeah. E, m pral rele yon fanm la, pitit Merizier, pou koze. Èske pitit Merizier jènjan? Byen ke se pa koze tout bon, se yon demonstrasyon w ap fè pou piblik la, pou moutre yo ke si w te nan reyalite a, men kòman w t ap reyaji. E pa bliye men, gen anpil moun ki pral gade show a. E madanm mwen, sitou, li jalou anpil, men se youn nan rezon ki fè m pa fè sa, konprann? Men pa gen pwoblèm. Kòm ou pa fè sa, madanm ou jalou, m ap fè fanm nan koze a pou ou. Non, m p ap dakò menm. M p ap dakò. Paske, Men se non show ye. L ap pran sa pèsonèl, men. L ap pran sa pèsonèl. Madanm ou chat konsa. Yeah. E, bwè, e si m ta di ke m ap etire mayo sou mwen, w ap wè yon tras manchèt nan do m, ok? Tras manchèt sa a. Pandan w t al pran afè moun? Non, tras manchèt sa a, madanm mwen te ban mwen, e se paske li te jwenn m ap pale avèk yon ex mwen. Imajine w, yon show ankò, e pou l wè m pral pale avèk yon fi menm. Imajine w ki l ap reyaji. Enben, nou gen kote la pou nou ba w dòmi, pou nou se pou nenpòt bagay ta pase. Non, non. Non, non, serye, m ap ba w a desant pou tout rès tan k rete yo. Non. Sa vle di madanm ou make w ak yon manchèt poutèt ou t ap pale ak yon fi. E ou renmen madanm ou konsa? Yeah, m renmen l. Èske ou ka fè m jwenn yon madanm konsa? Non, e serye, non, paske, non, e pa funny, gen bagay nan lavi a yo bon, sa vle di, mwen, moun nan t ap ranje m. Yeah. Ou konnen si w jwenn yon moun chak lè w pale a yon fanm li fout yon kout manchèt. Kounye a lè pou al pale a yon fanm ankò w ap sonje ke entèl te ba w yon kout manchèt epi w ap pran men w. E pou m te di w menn, kòm mwen gentan nan sitiyasyon an deja menn, e mwen gen timoun m ap leve menn, men ou menm ki stil e poko nan kad sa yo menn. Kòman m poko nan kad sa yo? Ou konn konbyen pitit m genyen? Sa m pa konnen, m pa konnen. Men mwen pa ba w konsèy pou stil ale nan menm nivo ansanm avè m non. M pa ba w konsèy la. Ou pap ban m konsèy, m al nan menm nivo. Ki nivo li ye la? Ou gen yon fanm k ap korije w, m mande w kòman m ka jwenn youn tou, ou di w pap ban m. Sa egoyis. Non, se pa egoyis. Sa m ap di w menn, e sa w genyen an jis kontante ansanm avè l. Ok, e pou m te di w menn, e menm si tou, e li wè m tou, li just ta rale yon zam, li just tire sou mwen. Swa l kase pye m oubyen l kase ponyèt mwen, m ap jis kontante ansanm avè l paske m renmen l menn. Ok. E an reyalite, ok, ou gen tout timoun sa yo ak fanm sa, m ta kapab di konbyen tan ou gen avè l? Yon plis ke 10 an yo. Non, men, m gen 12 an ansanm avè l. Sa vle di pandan 12 an ou pa janm twonpe fanm sa? Mezanmi, ou konnen, se gason m ye, ou konprann, se gason m ye. Yeah. Pandan 12 an ou twonpe l, men ou pa sonje konbyen fwa. Yo, ou trè funny, man. E pa funny, ann pale serye. Pandan 12 an ou pa janm twonpe l. Paske la, m di w, m ap fè yon fanm, m ap met yon fanm nan chwa pou koze. Ou fè m konnen l ap pran l pèsonèl. Sa vle di, pandan 12 an ou pa janm twonpe fanm sa. Ban m di w, yon sèl lè, pandan m avèk li, m t al eseye twonpe l, se avèk yon èks mwen m t ap pale. Yon sèl lè ou t al eseye, vle di sa pa janm fèt. Non, sa pa janm fèt. E pandan m ansanm avèk l. W ap gade Erol Miko Show. Kamera manke kraze. Enben, e nan 12 an tou, fanm sa tou, li menm, li pa janm twonpe w tou. E pou m byen di w menn, m pa di si l twonpe m, si l pa twonpe m. Ou pa konn bagay konsa. Men ou gentan konnen li p ap fè sa. Yeah. Li p ap fè l, si l fè l tou, mwen pa jwenn sa, yeah. Si l fè l, ou pa kisa? Si l fè l tankou, e mwen pa jwenn sa, sa vle di ke, e mwen pa tande yon rimè ki di m tèl bagay, oubyen tou, mwen pa dekouvri tèl bagay. Ah, ok. Sa vle di si l fè l ou pa konnen. Yeah. Men ou konnen tou l p ap fè l, yon bon fanm li ye. Yeah, mwen menm, yeah. Ou si? Yeah, m si sa. Enben, ok, pitit Merizier. Ok, pitit Merizier, si gen yon dènye mo ou t ap kite pou tout moun ki pral gade videyo sa oubyen pou tout ti jèn ki vle kòmanse sou TikTok, konprann, ki ta vle tankou reyisi, se kisa l t ap ye? Bon, m pa di TikTok an swa, ann di rezo sosyal, moun ki vle lanse yo nan domèn enfliyansè a. E pou m byen di w frè m, e sa m kapab di yon ti jèn e ki stil e chwazi e tankou fè videyo e pou l lage sou rezo swa e TikTok, Instagram, e YouTube, Facebook, tout aplikasyon nèt, sèlman e fokis. Sèlman m kapab di ke kòmansman pa janm fasil, ok? Men e m panse ke e pezape w ap jwenn e sa ke e ou si e ap e chèche, ou konprann? M ta renmen, anvan nou fini entèvyou a, m ta renmen w di moun yo kote non Pitit Merizier a soti. Paske nou konnen Merizier se yon nèg ki Etazini, ki konn pale anpil sou TikTok la. Kòman w fè pitit misye? E pou m byen di w menn, lè m te fèk e leve, mwen pa t konnen e papa m, ok? Men e se pandan ke m ap grandi, manman m vin di m e men tèl moun ki stil e papa m e se pitit Merizier. Merizier sa k lòt bò a menm. Merizier, yeah, yeah, Merizier. Epi e m just tou bay e tèt mwen non pitit Merizier. Men èske Merizier li menm ou pa janm kontakte l pou di l frè pa m, manman m di se ou menm ki papa m, kijan sa ye tout sa? E pou m byen di w, avan lè m te kontakte misye, misye tankou pa t dakò se mwen menm ki te pitit li, men lè ke e manman m vin ap rale yon seri dosye e mete atè, se lè sa a li vin admèt ke mwen se e pitit li, ou konprann? Ah, li admèt. Sa vle di la Merizier konnen w la ou se pitit Merizier. Yeah, Merizier konnen. E pou m byen di w tou, e kay mwen tou, se li k peye l tou, ou konprann? E machin mwen tou, e se misye tou, ou konprann? Yeah. Enben, ok, pa gen pwoblèm, pitit Merizier, se te yon plezi. M pa konn si w gen yon dènye mo w ap kite anvan nou klotire. E sa m kapab di, e tout moun ki se pral gade show sa, se pataje, epi gen nouvo tiktokè k ap vini, ou konprann? Gen anpil lòt moun k ap vini. Yes. E trè byento n ap gen Bency T Biden nan show a. Bon, e pitit Merizier, se te yon plezi. E nou remèsye tout moun ki t ap gade. Tchaw.